Nou sou chanèl Daddy Haiti Iglesias la. Jodi a nou vini avèk yon nouvèl videyo pou ou, se pou 5 rezon yon fi sipoze bwè spèm mari l. Nou pral pataje avèw 5 rezon yon fi dwe bwè spèm mari l. Si ou ta renmen m fè videyo nan menm stil sa a, kòmanse kòmante, pataje, abòne. Premye rezon ki fè ou ta dwe bwè spèm mariw, spèm nan li bon pou po, li bon li retire tach, li retire bouton. Ou kapab wè lè mariw fin ejakile, ou pran spèm sa, ou pasel nan vizaj ou, ou kitel fè yon 30 a yon 25 minit, lè sa, apre kèlke jou lè w kòmanse rann li wap rann ke ou vin pèch, wap mande sam fè, kisam pase nan vizaj mwen ki fèm vin pèch konsa, m pa yon moun ki renmen itilize krèm, konprann sam di nou an, ou kapab poze tèt ou kesyon sa, m pa yon moun ki renmen itilize krèm, poukisa se vizaj mwen vin pèch konsa, gade kòman m vin ye, paske spèm gason an gen vitamin ladann, se pou rezon sa ou sipoze pase spèm nan nan vizaj ou. Dezyèm rezon ki yon moun dwe genyen pou itilize spèm mari ou, se ke lèw ansent, spèm nan pwoteje timoun nan pou li pa tonbe. Ou gen mari ou detan wap fè sèks avèl, detan ou ansent ou kapab toujou bwè spèm mariw lan paske lèw ansent li rann timoun nan, li rann ou pa fè movèz kouch, li rann ke ou pa fè sezaryèn, li rann tou ke ou pa fè eklanmsi, atak de eklanmsi, e li rann ou pa gen noze tou lè leve le maten. Lè w leve le maten, ou santi w fèb ou bagay, depi w ap bwè spèm ou ap gen fòs, w ap gen enèji paske l tankou enèji. Li vrèman enpòtan lè w gen ti spèm mari w kapab sere l, mete l nan frijidè paske spèm nan vrèman bon. Ou kapab toujou konsève l menm jan ou te gen yon enèji ou te konsève lakay ou. Sa vrèman enpòtan. Twazyèm rezon an pou ou kapab toujou bwè spèm mari w, spèm nan fè w pa gen nostalji, ou pa gen depresyon, ou pa gen strès, li retire anpil strès lakay ou, daprè yon psikològ d'Albany nan Etazini, li di w yo vin remake ke lè fi yo bwè spèm nan, li vin rann yo pi joyeux, li vin rann kè yo pi kontan. Ou menm ou wè w gen yon madanm ki renmen fache, ki renmen pale anpil, menm si l pa konnen, veye l, mete yon ti spèm pou li, epi w ap wè kè l ap plede kontan, menm li menm li p ap konnen sa k fè kè l kontan konsa. Se enpòtan pou medam yo bwè spèm mesye yo paske li vrèman bon lè ou bwè spèm. Katriyèm rezon yon fi dwe bwè spèm mari l, e spèm nan e evite ou fè Alzheimer. Sa ki Alzheimer a? Alzheimer a se lè w kòmanse rive nan yon laj ou bliye yon pakèt bagay. Ou kapab te rekonèt mwen la lè w di, oh ti gason sa e pa ti gason entèl la. Oh m pa konnen, m bliye l. E gen moun tou ki fè Alzheimer, li te mèt fin joure w kounya la, li gentan bliye si l te joure w, li bliye sa l te di w yo. Se lè sa moun nan fè Alzheimer. Senkyèm rezon yon moun ou dwe bwè spèm mari w, paske li pouse cheve. Ou kapab wè gen ekip fi yo gen bò tèt yo la, cheve yo ap tonbe, bagay sa yo. Bagay, depi wap bwè spèm mari w, ou pa nan pouse cheve ankò. E li tèlman pouse cheve w, ou pa nan jete tonbe, cheve w pa nan tonbe ankò. Li tèlman pouse cheve w, li pouse l ak yon volim epi ak yon fèmte, li rann cheve w yo fèm, yo di, yo pap kase, yo pap tonbe. Se pou rezon sa, ou sipoze bwè spèm mari w. Èske nou kapte tout rezon yo? Premye rezon an, se li bon pou po. Dezyèm rezon an, li bon pou ansent. Twazyèm rezon an, li bon pou strès. Katriyèm rezon an, li bon pou Alzheimer. Senkyèm rezon an, li pouse cheve. Sa vle di se 5 rezon sa ki rann ou dwe bwè spèm mari w. M espere ke nou te renmen ti videyo sa. Si nou te renmen ti videyo a, ba li yon like, kòmante, pataje, di m kisa ou ta renmen pale e si gen yon amelyorasyon. pou m fè nan videyo, w ap just di m, epi n ap pale. E konsa tou, si w ta toujou bezwen rantre an kontak avè m, ou kapab kontakte m nan Instagram mwen, m ap kite l nan link lan, sou TikTok tou, e nan link lan, e sou Facebook tou, w ap jwenn yo nan deskripsyon an. Tout bagay yo nan deskripsyon an, san pale anpil, w ap annik fè yon sèl kout klik, l ap mete w dirèkteman an kontak avè m, w ap kapab di m sa w bezwen di m nan. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Baww!